Lè w ap pran yon desizyon, ki etap ou franchi pou pran desizyon sa a? Ki prensip ou pase pa li pou pran yon desizyon? Èske w annik leve w pran yon desizyon? Oubyen èske ou reflechi anvan w pran desizyon sa a? Èske gen de prensip ke ou mete an plas pou chak desizyon w ap pran pou fè si ke ou pran yon desizyon ke ou konnen ki bon pou tèt ou? Nan sezon sa a, anpil nan nou gen de desizyon pou nou pran. E anpil fwa desizyon sa yo pa fasil. Paske desizyon sa yo ka afekte karyè nou, yo ka afekte fanmi nou, yo ka afekte mwayen finans nou, e yo ka chanje lavi nou konplètman. Sa vle di nou bezwen fè si ke lè n ap pran desizyon sa yo, nou panse ansanm avèk yo, nou reflechi ansanm avèk yo, nou pran bon desizyon. Men, yon pwoblèm ke n genyen anpil fwa, malgre tout kalkil ke nou fè, malgre tout priyè ke nou fè, li toujou parèt difisil pou nou pran yon bon desizyon. Paske nou pa fin si ase. Èske sa se yon vrè desizyon? E pa gen youn nan nou ki vle pran echèk oubyen ki vle pran yon desizyon epi apre sa pou nou tonbe nan pwoblèm. E pa vre? Jodi a m pral ba w 4 etap ke w ka franchi lè w ap pran yon desizyon pou w fè si ke w pran yon trè bòn desizyon. Premye etap la se konsilte Bib la an rapò de desizyon ke w ap pran. Lè w pral pran yon desizyon, gade pou w wè èske desizyon sa m ap pran an, èske l ann akò ansanm avèk sa Bib la di? Èske desizyon sa m ap pran an, èske l p ap vin dewoute m de pawòl Bondye a? Sa e premye etap ke w bezwen gade ou fè si ke desizyon an li mache an liy ansanm avèk pawòl Bondye. Pawòl la se yon limyè nan pye nou e se yon gid sou chimen nou. Kisa sa vle di? Sa vle di ke Bib la li itilize tèmoloji limyè, men ki vle defini antanke sajès. Pawòl la Bondye ba nou l, Bib la, antanke yon sous kote nou ka li, aprann, epi vin gen sajès. E sajès sa a kounya li vin devlope antanke yon gid pou nou nan tout desizyon n ap pran nan lavi, nan tout sa n ap fè, pou nou ka konnen ki direksyon pou nou fè. Prèske chak desizyon ke n ap pran, gen yon vèsè nan Bib la oubyen yon chapit nan Bib la ki bay yon limyè sou desizyon sa a. M pa di tout desizyon n ap pran non, prèske chak desizyon n ap pran, gen yon vèsè nan Bib la ki mache ann akò ansanm avèk desizyon sa a. Se sa k fè nou bezwen konn Bib nou, nou bezwen li Bib nou. Pawòl la di konsa, li Bib nou maten, midi, aswè, chak jou. Li di renouvle lespri nou ansanm avèk pawòl la. Gen yon rezon pou sa. Se paske pawòl la se yon kouvèti de pwoteksyon ke li ye pou nou. E tank nou konn pawòl la, se tank n ap konn kijan pou nou aji, pou nou konpòte nou. E menm nan desizyon ke n ap pran pou vi nou, pandan ke n ap kontinye pwospere oubyen n ap grandi, oubyen n ap avanse nan vi nou, pawòl la ap vin tounen yon limyè de pwoteksyon pou ede nou pran desizyon ki saj. Dezyèm etap ou ka franchi lè w ap pran yon desizyon, se chèche konsèy nan men moun ki saj. Nan Pwovèb 15 vèsè 22, li di konsa, Moun ki pa chèche konsèy nan men lòt moun ki saj, yo toujou echwe nan travay y ap fè. Youn nan pi gwo erè ke nou ka fè, se lè nou panse ke nou fin konnen. Nou twò entèlektyèl oubyen nou aprann ase, nou konnen pou tèt pa nou, nou pa bezwen tande lòt moun, nou pa bezwen èd lòt moun. Kèlkeswa nivo edikasyon ke w ka genyen, kèlkeswa nivo entèlektyèl ke w ka genyen, w ap toujou bezwen èd lòt moun. Paske kèlkeswa desizyon w ap pran, lè w mande yon lòt moun ke w konnen ki saj konsèy, yo toujou ka rapòte yon ang nan desizyon sa ke w vle pran ke ou menm ou pa t panse ansanm avè l. Paske nou tout nou diferan. Nou tout wè vi a nan yon fason diferan. E nou tout pa wè tout bagay menm jan. Se sa k fè, lè w ap pran desizyon, ou bezwen fè si ke ou tcheke ansanm avèk youn ou de twa moun ki saj pou w gade desizyon ansanm avèk yo, epi pou w wè ki pèspektiv yo an rapò ansanm avèk desizyon sa ke w vle pran an. E pou w ka fè si ke se pa yon desizyon fou ke w ap pran, paske moun sa yo, yo ba w konsèy an rapò ansanm avèk desizyon sa a ke ou bezwen pran an. Twazyèm etap la, se tcheke dezi kè w. Anndan kè w, kisa w ap panse? Kisa w santi? Lè w panse ansanm avèk desizyon sa a ke w vle pran an, kijan l fè w santi w? Èske l fremi w? Èske l fè w pè? Oubyen èske w santi ke wi, m ka antre nan konba sa a? Oubyen wi, m ka pran desizyon sa a? Èske w gade tout aspè yo nan ou menm ke ou te ka panse epi w santi wi, mwen renmen desizyon sa a, se yon bon desizyon li ye pou mwen? Ou bezwen tcheke ansanm avèk kè w tou, paske Bondye ba nou dezi yo, e dezi yo, yo la pou yo dirije nou tou. Dezi yo la pou yo ede nou santi sa nou renmen a sa nou pa renmen. E lè nou renmen yon bagay, nou santi nou motive pou nou fè yon bagay, nou vle anbrase bagay la nan tout entegralite l, enben sa se yon bon dezi ke l ye. Si l ap ede w grandi fizikman, espirityèlman, ekonomikman, mantalman, enben sa se yon bon dezi ke l ye. Ou ka konekte ansanm avèk kè w pou gade nan inner dezi w pou wè èske m santi m alèz ansanm avèk desizyon sa ke m vle pran an. Kounye a, ou gen yon desizyon devan w pou pran. Oubyen ou gen plizyè desizyon devan w pou pran. Premye etap ou franchi, ou gade pou wè si desizyon sa a li mache ann akò ansanm avèk pawòl Bondye. Dezyèm etap ou franchi, ou mande moun ki saj konsèy, moun petèt ki gen plis eksperyans pase w, ou mande yo konsèy. Pa mande nenpòt moun konsèy silvouplè. Mande moun ki saj. Ki moun ki saj? Se moun ki swiv pawòl Bondye a. Se moun ki mache dan ladwati e moun ki mache nan jistis Bondye a. Se moun sa yo ki saj. Moun ke ou konnen ou ka fè konfyans. Ou mande yo konsèy, epi moun sa yo, yo ba w konsèy. Twazyèm etap ou franchi, ou tcheke dezi kè w pou w wè èske mwen menm mwen alèz, mwen dakò, mwen kontan, mwen byen avèk desizyon sa a ke mwen menm mwen vle pran an. Anpil fwa, tout bagay yo ka tonbe ann akò e pou w pran desizyon an. Men gen yon katriyèm etap ke ou bezwen fè si ke ou franchi, se konfimasyon de Dye. Mande Bondye pou l ba w konfimasyon atravè desizyon sa ke ou vle pran an. Bondye gen dè bilyon de fason ke li ka ba w konfimasyon atravè rèv oubyen li voye yon moun sou wout ou e ou ka gade nan Bib la anpil istwa ki moutre kòman Bondye konn konfime ansanm avèk pitit li, pwofèt li, wa, eksetera, eksetera, lè l vle konfime ansanm avèk yo de yon travay ke l vle yo fè oubyen yon travay yo pral fè yo menm. Mande Bondye pou l ba w konfimasyon. E apre Bondye fin ba w konfimasyon, oubyen si konfimasyon sa tou anpil fwa, anpil fwa konfimasyon sa ka jis se lapè w santi nan kè w. Si ou santi lapè nan kè w, e ou pa gen yon lòt konfimasyon ki parèt kòmsi ase klè ke se Dye ki ba w konfimasyon sa, men ou santi lapè nan kè w pou pran desizyon sa, m ap konseye w pou toujou fè priyè sa. Sa se yon priyè m toujou fè. E m ap konseye w pou fè l. Di, Seyè, mwen pran desizyon sa pou m antre nan aktivite sa, oubyen pou m pran djòb sa, oubyen pou m siyen kontra sa, oubyen pou m al fè etid sa, oubyen pou m fè vwayaj sa, oubyen pou m asepte tèl ou tèl choz nan sèk familyal mwen, kèlkeswa desizyon l ye a. Mwen pran desizyon sa, Seyè. Si se pa yon desizyon ki selon volonte w, rankontre m nan chemen an, epi redireksyone m vè ou menm nan plan ke w gen pou mwen pou lavi m nan. Paske nan Jeremi 29 vèsè 11, li di konsa ke Bondye konnen plan l gen pou ou menm avan ou te fèt. E plan sa a se yon plan pou pote bonè nan lavi w, se pa yon plan pou pote malè nan lavi w. Se sa k fè ke menm si nou menm nou fè erè, erè sa yo nou pa fè l nan inyorans, nou fè erè sa a men nou te eseye aji ak sajès, kounye a nou mande Bondye, paske se ou ki sipase tout konpreyansyon, Seyè m relache desizyon sa a ba ou, mwen relache m nan men w, m ap mande w si desizyon sa pa selon volonte w, retounen l e mete m nan chemen ke ou vle mete m nan. Paske nan chemen sa a Bondye vle mete w la, se li k ap pote lajwa, lapè, an abondans nan lavi w, m ka garanti w sa. M swete ke pawòl sa te beni w jodi a. M swete pawòl sa te ankouraje w. M konnen li difisil pou pran desizyon anpil fwa, pase nou tout nou nan yon vi difisil e n ap bat pou nou pran desizyon pou nou fè siksè, n ap bat pou nou pa pran desizyon pou nou e pou detwi nou. Men m swete ke nan pwosesis de desizyon ke w bezwen pran pou kèlkeswa rezon ki devan w oubyen ke w vle pran desizyon sa a, mwen swete ke pawòl sa va ankouraje w e ba w yon direksyon de youn nan pwosesis ke w ka franchi pou pran desizyon sa a. Gen anpil lòt pwosesis ke w ka franchi, gen anpil fason Bondye ka travay ansanm avè w pou l moutre w yon desizyon ke ou vle pran, kijan pou w pran l. Men sa, pawòl sa ke m pote pou w jodi a, se jis youn nan fason ke Bondye ka moutre w e ou menm ou ka mache ansanm avèk Bondye nan fason ke w pran desizyon. Si pawòl sa yo te beni w, si konsèy sa yo te beni w, silvouplè pataje l ansanm avèk lòt moun, epi ale sou YouTube, abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou, epi klike ti klòch la pou lè nou pote lòt videyo pou w ka wè. Anrejistre sou paj nou nan Facebook, anrejistre sou paj nou nan Instagram, e konsa lè nou pote lòt pawòl ankò, ou va beni, epi ou va kontinye pataje ansanm avèk frè w, zanmi w, fanmi w atravè Ayiti e atravè lemonn. Se te Philipson Georges, ke Bondye beni w, pase yon trè bòn joune. Babay!